Lajan pou lajan, se pa de twa malèt lajan. Sa se pa vre. Sa se foulay y ap bay. Ou konprann? Sa se foulay. E sa m di a m klè ladan l. Pa gen okenn dyab ki pral ba w kantite de lajan, sof ke si se pa yon moun ou vann. Ok? A di ke m esplike w pou m esplike tout moun pou kapab konprann. Si se yon sakrifis ou fè, sakrifis la ou vann yon moun, dyab la gen opòtinite, ou gen kantite sòm de lajan pou l ba ou. Men nan sòm de lajan sa pou l ba ou a, anvan l ba ou l, li konfime avan. Pou l wè moun sa, si moun sa inosan. Paske ou ka vin ou vann yon moun, moun nan pa inosan, dyab la pa ba w lajan pou li. Paske menm devan dyab la gen jistis. Èske nou tande? Ou konn fin tiye yon moun. Pa egzanp, ou ka vin lakay mwen la, ou vin vann yon moun. Moun nan inosan. Ou ka gentan tiye moun nan. Men lè rive devan jijman, lajan sa ou p ap jwi l. Moun sa yo pral envade l. Paske ou konn ap mache konsa ou kontre yon moun fou nan lari. Ou konn panse se moun fou. Non, se zonbi. A di se yon seri de moun ki mouri inosan. Moun sa yo, nou gen yon sòt bagay, yon priyè nou fè nan tèt yo, epi lè n ap despedye yo, nou rete rad sou yo, nou met yon pè rad sou moun sa, epi nou envade moun sa. A di moun sa inosan. Moun sa ou pa ka prezante avè l devan chèf la. Gen moun ki mande nimewo telefòn ou nan live la. Bon, nimewo telefòn mwen se plis 1 809 324 19 14. M pa gen 2 nimewo, yon sèl nimewo a m gen. Ok. Bon, m ap kontinye di w pou fanatik yo kòmanse mete kè anba live la. Se pa 600 fo kòb. M konn moun yo konn fo kòb epi yo konn bon kòb, ok. Nou konn fo kòb, nou konn bon kòb. Èske nou wè? Fo kòb, bon kòb. Men ni. E bòkò an ban mwen 600 dola pou m fè 6 fanatik kado. Alò, e pa 6 fanatik ki bezwen mete lesijèn ti gason, men se 6 moun ki nan bezwen. Ki nan bezwen. E si gen plis moun tou ki ta kontakte w, yo gen pwoblèm, yo ka pase pa filyè de ou menm. Depi ou mete, e kòmsi ou pale avèk moun nan, ou santi ke moun nan nan pwoblèm vre, ou mèt rele m, epi m ap ba w jan e kòman ou kapab ede moun sa. Ok. Bon, m ap etire, e pa gen anyen k ditou m p ap fè bòlèt nan men w, e avèk kòb lan pou m ka Non, sa pral depan de ou menm. Jis koulye a la, si w vle, m di w gen twòp kòb nan men w la, si w ta vle prepare yon bòlèt pou w ta kapab ede moun ou wè k nan nesesite. Ok, ok, bon m poze w yon kesyon. Tankou si m prepare yon bòlèt nan men w, èske m pa ka bay fanmi m li? Non, sa pa ka fèt. Paske li vini pou ou menm sèl. Ou konprann? A di ke nan kòb w ap genyen, ou kapab pataje avèk fanmi w. Men maryaj bòlèt la, ou pa ka ba fanmi w kòmsi di fanmi w, a bon maryaj bòlèt sa, e al jwe l. Non, se ou menm sèl ki ka jwe l. Di, bon m poze kesyon, paske pa di m fouye twò fon non. Non, ou mèt tout kesyon ou vle ou ka poze. Kisa m bezwen pou m fon bòlèt nan men w? Bon, sa w bezwen dirèkteman. San ke m pa gen ni 1000 dola, m pa gen ni 700 dola, ni bagay, konbyen kòb m bezwen? Non, sa w bezwen pou w kapab prepare yon bòlèt nan lakou lakay mwen. La, pèsonèlman, w ap bezwen yon boutèy lèt avèk non 2 moun ki mouri nan fanmi w, avèk 107 dola. Èske p ap gen okenn krim, p ap gen Non, pa gen okenn bagay dèyè. Konprann? Dirèkteman se konsa. Se konsa n fè. Talè, repete kisa w di m ap bezwen. Mwen di w konsa ke w ap bezwen yon boutèy lèt avèk 107 dola, avèk 2 non moun ki mouri nan fanmi w senpleman. Men 2 non moun yo pou fè kisa? Bon, 2 non moun sa yo reprezante, kòman m te ka di sa, a chak sa w ap fè, ou gen pou pran adoptif ou pou mete ladan l. A di 2 non nan fanmi w an, soti ke nan bitasyon, bò papa w bitasyon, bò manman w. A di moun sa yo se moun ki p ap viv ankò men yo toujou la. Nanm yo toujou la. Espri moun sa yo toujou la. Tout bagay w ap fè, fò w entèpele yo ansanm avèk tout sa w ap fè pou mande pasaj. Èske tout travay oblije, èske tout bagay m ap fè m oblije entèpele yo? Non, fò w mande pasaj, si w pa mande pasaj. Konbyen travay ke ou fè? Konbyen travay ke ou fè pou moun? Non, isit la la, e m fè tout kalite travay. Moun ki malad, mari w ale, ou pran nan fanm ranje, ou pran nan nèg ranje, ou kapab vini sou de ti chèz. Sakrifis la tou, e mwen frape pou moun. Men gen yon bagay nan sa, afè kontra lajan pou lajan, mwen menm se yon lòt jan. Paske gen moun ki pran, kòm se koulye a jan m wè yo pran vodouyizan an, yo pran yon lòt fason. Jan vodouyizan an vini an, moun yo menm yo mòdinife l. Ou konprann? Men sa ki fè ke kontra lajan pou lajan, lè y ap pale tèm kontra lajan pou lajan, jan moun yo di l la, se pa konsa l ye. Paske ou ka siyen yon kontra, w ap gen aksè pou fè kòb. Men se pa yon lajan dyab la pral ba w nan men. Yon kantite lajan dyab la pral ba w nan men, ou pral bay yon pousantaj ladan l. Ou ka mete 10 goud yon kote, 10 goud sa demen si Dye vle lè w gade, li vini 20 milyon, 30 milyon. Ou ka mete men nan biznis la aswè a la, ou di a, ban m achte poul sa e pou m ka revann. Tande, bon m limen pou moun yo, pou moun yo tande. Sa vle di kontra lajan pou lajan, kòm s on bòkò ki di l, s on bòkò ki di l, se pa mwen menm ki di l. Piga okenn moun rayi m, piga okenn moun fè m menas. Kontra lajan pou lajan se pa de twa malèt lajan. Non, sa se pa vre. Sa se foulay y ap bay. Ou konprann? Sa se foulay. E sa m di a m klè ladan l. Pa gen okenn dyab ki pral ba w yon kantite de lajan, sof ke si se pa yon moun ou vann. Oke? A di ke m esplike w pou m esplike tout moun pou kapab konprann. Si se yon sakrifis ou fè, sakrifis la ou vann yon moun, dyab la gen opòtinite ou gen kantite sòm de lajan pou l ba ou. Men nan sòm de lajan sa pou l ba ou a, anvan l ba ou l, li konfime avan. Pou l wè moun sa, si moun sa inosan. Paske ou ka vin vann yon moun, moun nan pa inosan, dyab la p ap ba w lajan pou li. Paske menm devan dyab la gen jistis. Èske nou tande? Ou konn fin tiye yon moun. Pa egzanp, ou ka vin lakay mwen la, ou vin vann yon moun. Moun nan inosan. Moun ka gentan tiye moun nan. Men lè rive devan jijman, lajan sa ou p ap jwi l. Moun sa yo pral envade l. Paske ou konn ap mache konsa ou kontre yon moun fou nan lari. Ou konn panse se moun fou. Non, se zonbi. A di se yon seri de moun ki mouri inosan. Moun sa yo, nou gen yon sòt bagay, yon priyè nou fè nan tèt yo, epi lè n ap despedye yo, nou retire rad sou yo, nou met yon pè rad sou moun sa, epi nou envade moun sa. A di moun sa inosan. Moun sa ou pa ka prezante avè l devan chèf la. Kèt, e premye fwa m vin nan yon entèvyou epi yon bòkò pale konsa. Relage nimewo telefòn. Nimewo telefòn mwen se +1 809 324 19 14. M pa gen de nimewo, yon sèl nimewo. Èske se ou menm yo dwe wè lè yo? Mwen menm menm yo dwe wè pèsonèlman. Yon moun ou rele apèl kamera, ou rele m imedyatman ke ou pran nimewo m pou w rele m, rele m apèl kamera avan ke yon moun te di w voye 5 goud. Avan m te di w voye 5 goud. Ok. Pou nou kontinye, e malgre lè ap mache, nou ou konnen ou live avèk tout moun yo ap gade w. Wi, mwen konnen sa. E youn nan bagay ki fè m fremi, ki mete frisson sou mwen, sa vle di tout nèg ki konn ap moutre 2, 3, 4 malèt lajan, lajan pou lajan kay bòkò yo. Sa pa fèt ditou frè m. Pa gen yon dyab mwen di w sa. Si w kwè m se manti. Bon, yon moun ap ba l lajan. Gen moun k ap di w li gen, vini lakay li, l ap ba w lajan. Pa egzanp, ou ta di moun nan, moun nan kontre yon pòv nan lari, li pa ka fè l kado 100 dola. Epi l ap montre w 10, 15 malèt lajan. Sa se foulay, frè m. E mwen di w kontra lajan, kontra, jan moun yo ba l kontra a, lajan pou lajan, se pa konsa l ye. Ou konprann sa m vle di w? Men èske w bay li ou menm? Wi, mwen ba l kontra, mwen ba ou kontra, men se pa kontra lajan pou lajan jan yo di l la. Kijan l ye? Bay esplikasyon. Kontra lajan pou lajan jan yo di l la, mwen ap fè w siyen yon kontra. Ou gen aksè tout kote ou mete men w pou kòb antre pi vit ke posib. Men se pa yon malèt lajan yo ba w? Non monchè, se pa yon malèt lajan m ap ba ou, sa se yon kondisyon. M ka ba w boutèy sa, m di w al plante l nan yon biznis ou genyen. Biznis sa ou ka pa ka dòmi. Tèlman w ap vann, tèlman kòb ap antre. La w gentan konnen kontra sa ap mache ansanm avèk ou. Men p ap gen lanmò, p ap gen. Non, p ap gen lanmò. Sa vle di kontra sa lè w siyen l avèk de pye bèf, ou siyen kontra sa. Chak dat fèt la rive, ou gon kantite bagay w ap pote pou espri a. Ki bèf? Se pa bèf de pye? Non, non, non. Non, ou konnen m pa konnen, fò m mande. Sa se bèf.